Se pa tout bab kamarad ki pran di fe pou mete pa ou la ala tramp, genye se di fe ou puse. Se ka kamarad san ou pral ge chans prezante ou freze se so bieneme, jounen jodi akap si bi, e se te pwemye moun ki te atake, jovenel Moïse laka ili. Devan la verite, page montay ki kapab reziste. Devan la verite, page gros save ki kakampe. La verite egal pasyans. Mem si manti ta ap file, mem jan ansam avek vites li mien an vide, verite aprive kembel kanmem. Freze se bieneme, tou manti pa fon rale chezu. Videyo sa, fok ou gade. Pale franse, prononse bel diskou, pa vle di verite pou sa. Sakta di mounaka e jounen jodi ata ap lance SOS, geng atakeyo. Kote rozmi la peti fre med vil, adje, ap prontan son lot wik, fre se se biene me, nou pral ba ou tout informasyon sou sa kap pase, aktuelman la, nan vil akaye kote depi 3 an di mate, gang ap frape, zan mi pre, se kouto de bo. Zami loin, c'est l'agent serré. C'est sous parole, ça m'a dit ou bienvenu. Pendant m'a invité ou les chaises ou chita, fouko zami et faut pas rentrer la kayou, c'est yon plaisir. Tout ripota ça sa de nan bon timamite sans retirer et sans mettre. Bonjou, bonsoit tout moun ki jan nou ye. Enkanyon lot fwa map di ou mersi. Mersi paskou fèn kofyans pou nou eforme ou. Mersi pou fidelite ou ak pasyans ou. Mersi paskou like. Mersi paskou abone. Mersi paskou pataje video ou. Sa fè nou plezi anpil. Enkanyon lot fwa sou fèn k toube sou chanel la. Pa ezite. Aktive kloche notifikasyon pa ou la. Pou pa rate okin video. Zanmi ou fuko. Nou te ge chans prezante ou yon ti kont ayer e kont sa ki sete mamam ge yon pitit depil bwad lo e bie freze se bie neme la plitombe. Mersi a chak fanatik ki te komante repons lan se al kansyel. An nou pati krikra ka pou nouvo kont nou genyen. Mamam genyen yon pitit fi li reme a 12 an li marye a 90 an ayayay ay, ay. ki jo fi sa arele mamam genyen yon pitit fi Li remè a 12 an, li maryè a 90 l'anè. Pa ezite, kite eleman de reponsi pa ou la nan komantèr la. Bom nou dam sa, sa ap fè nou plezi. <coughs> Mare senti ou, tout se piek an son, la cheke ou se redan ou, revolisyon, transformasyon, nouvel Haitia fè komanse pep Haitien. Gon seri de deshe, Gon seri rat do kale, Gon seri de ravek politik, Yo pap katravese. E son jem te di ou, Haiti wap gade la, Gon moman kaprive, Gon seri de politisyen kon toujou devan, Yo gen pou rele yo pou di yo, Me poswi, Yo ap di non mersi yo pa bezwen. Gon mate kaprive nan peyi de Haiti, Politisyen gen pou ap kouri, Nèg apatride, patrie de patrie poche. Y so a quelqu'un qui a couru, frère, c'est bien-aimé. Il a dit mon taille tombe sous moi. Malheureusement, mon taille papa a tombé. Y a quelqu'un qui a couru, prend l'homme a poussé. au tunnel dit désolé Mon ka responsable chay responsable ça. Parce que ge de des volumes moun nan fait l'homme mais pas responsable. Mon yo Pierre yo accident pas responsable. C'est lui-même qui pou dégager les payer pour ça le fait. Gede neg nan pey d'Aïti, nou konne yo yop bay service depuis 1900 jamè. Sa kap pren soin moun, sa kap kostu la kay pou moun, sa kap pey l'école pou moun. Nou pren yo pou bon moun. Yo fe ça pour couvrir les zak malhonette yop fe nan pey pays. Pendant yo montre yop voyé 5-10 l'école, ge 4-500, ge 2-000, ge 3-000 ti Aïtien. Se la jan yo, yo kembe pou yo pa ale l'ekol. Pa kon sou kompren sa map di oulala. Pendan yo ap voye 10 timoun l'ekol, la jan yo pran, yo ap peye pou 10 la, se 3000 timoun yo empèche ale l'ekol paske se la jan sa yo, yo vole pou ke yo kapab rekle sa fè personel yo. Pendan yo ap fè semblan, yo ap peye l'ekol pou 10 lot. Se vre pou vep kreol la di, le bamb kamarad ou pran di fè, Mette pa ou la trempè. Fraze sa bien eme, ge de bab ki bran di fe, monshe m bakache di ou. Se pa trempè ou mette pa ou la trempè nou? A ah, monshe, sa di fe an puse, fa fin moulel, pase li son denje pou la republik. Se trise se grave, le tout moun konon nan la sosyete, an tanke moun kap bay bon servis, e pouta boum an pou maten, Ou avili. Tout sa ou tap fe yo, mouni ap vin komprand se soublof ou teye, se kouveti ou tap fe pou kache zak malonet yo. Se ka Gérald Gilles, pep haisyen. <laughs> Achiv ka pale pep haisyen, eh? Gérald Gilles, mèdam matmoazèl, zè mèsyè, ou konn ki kote liè la, nan raje pe le ren sèk. Sete yon nan premier politisye k tal atake jovenel. Sete yon nan premier politisye k tal touye jovenel la ka ili. Jounen jodi a bom nouvel, Gérald Gilles. Tout peyi a konel, nasyonal ta kou, l'inter nasyonal konel, kom yon nan gwo volek an da konsey prezidansyel la. Konel kom yon nan pi gwo brake bank nan peyi a freze se. Kelke swa Kote misye tapas sel pral palan semak pep, apke detwa moun ki di, oh oh, se pa ou mem ki genye 20 000 dola ou tap pran chak mwa nan BNC pou ke prezident BNC a te karet nan pos la. Se pa ou mem sakte reyni nan ti chan motel ansama vek divest lot prezident pou 100 milyon goud la, yo ap repeto li kanmem. M tap gade el ki tap kriye, apre tout an sa, y ap sal reputasyon, epi boum, el sese la ge rapo. <laughs> sa yo se kamak ap frape yo. Medan matmoazel zemesye, situasyon an difisil. Nou met konen, mouman revolusyon anrive. Mem si pep a yisi an tarete, non ti kwen. Lanati ge pou l'fè, sal ge pou l'fè. Et actuellement là, la, se lanati kap frappe jusqu'à présent. Se kama kap lage pep haïtien, pep la poko leve. Ou poko leve, moui poko leve, nou tout reten ap gade. Si kama ap frappe, ou el du kon sa, e le pep haïtien leve. C'est pour raison samedi ou g'ai des politiciens, g'ai des moun ki nan politique depuis 1900 jamais qui toujours parlent de pays d'Haïti pays d'Haïti. Jou nou di monsieur, quand bise l'a fini. faites la fini. Levez bay espace là, nek sa ou pou pour couri, pou y'a pran man, pou yo malheureusement moun n'ap ral di m pap ka chez nou monsieur, m pap ka supporter ça. C'est pour qu'ils prennent la direction de l'armée. L'armée a dit désolé, mais ils ne sont pas venus. C'est pour qu'ils couru sur frontière. Malheureusement, ils ne sont pas arrivés. Parce que, frères et sœurs bien aimé pays qui colle ensemble avec nous, actuellement, regardez qui ça, Haïtien, a passé. Allez voir si un politicien t'a passé rentré Peuple Haïtien a décidé de faire une boute-souli. Ils ont le passé. Pas de bataille comme ça. Ah oui. Gérald Gilles, c'est nous, le premier monde qui a attaqué Jovenel Moïse Bakayé. C'était un politicien, vous dit premier politicien, qui était attaqué Jovenel Moïse, la Caille. Parce qu'il n'y a pas so de sécurité, n'est-ce pas? Parce qu'il y a la vie chère, n'est-ce pas? Parce qu'il y a kidnappé, pas Parce que le peuple a souffert. Yes. Mais il faut que bien aimé. C'est la chiffre qui Paske te genye korupsyon, se pouten sa, Gérald Gilles te trouvel nan espasa. Paske te genye e sekurite, ma pekran pou ou, ki fe Gérald Gilles te trouvel nan espasa, freze se. Paske te genye la vichè, ki fe Gérald Gilles te trouvel nan espasa. Paske te genye mizè nan peyi ya, populasyon an tap soufri, do la Amerikyan te tet neg. Ki fe, Gérald Gilles te trouvel nan espasa. Bon nouvel Gérald Gilles jounen joudi. Netenel <laughs> papa, gadoun zo ki koke nan gagan yo. Zo pey da isi. Non, la se pa jovenel ki koke. Po diab jovenel. Jovenel tro piti pou lta koke nan gagan. Grosse dokter sa yo. Pou doktè sa yo rive nou mouman, yo pedi reputasyon yo, lanati ap frape yo, pou kogue moun ki manye yo, mè si yo pa vopil fatra. Kle, ki es ki pral fè yo konfians, ki es, ki etranje seryo ki pral chitansan mak yo. Ki es kap gade yo pou po patat. Aktuellement la, mè mou bon fatra nou yo paye, si yo te fatra ban nan, ou mwen konchonte ka manje yo. Si yo te fatra popom de ten, o mwen yo te kapab fè fimiè pou la ten, yo sou pakèt fatra dechè toksik, frezi sèm gen eme. A ah, wè. Oui. Lè sa ou te trouvè ou nan espas la, se te kont korupsyon ou ta batay, me bom nou vel ou nan konsayi prezidansyèl la jounen joudi ya. Ha, bon tché la vi sa ou. Bom nou vel ou. Nou fè plis ekon nan kesyon korupsyon, ke ede populasyon. Bon moun nouvel ou nan kesyon sekurite ya, atyèlman yo plus kapè soubit renfonse gang ke ekrase gang. Nan epok jovenel Moïse, pat kogue teritoa perdu, men pa isyen rappele ou sa. Nan epok jovenel Moïse, kesyon teritoa perdu, Haïti pat konbati sa. Ele sa, medan matnoazèl zè mesyè, tout sa tap pase nan peyi ya, kesyon peyi lok, bloquer zone, gang à tiré kidnapping ces messieurs, ça Parce Parce Michel, je pas tourné dans déclaré immédiatement Jovenel Moïse allez, le pays a commencé à fonctionner normalement. Pendant que le pays a fonctionné normalement, boum, il kembe a gil Gilles il n'en volait. Il kidnapping a kidnappé dans la banque. Où voulez être là, Yo kenbe Jeral Gile, reprezentant SDP-ya, nan installe pos peyaj nan diverse boite leta an dan peyi ap pa isyen. He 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 he! Lete nan an mwey! Gado zoki koke nan gagan vakabo yo! Nan epok li te touvel nan espas safre se sebyen eme, se kont la vi chel tab batay! Me jounen jodi ya, bam ti li miye, Eske, kesyon la vi chea, li rezoud nan peyi da iti. Nan maman lte trouvel nan espasa, se te kont grangou lta batay. Jounen jodi ya, ki kantite haitien ki nan grangou. Se tan zan tan, organizasyon internasyonal yo, yo ap soti de rapon pou diyo, me kantite milyon haitien ki nan grangou ki pa ka reziste. Mèdam matmwazèl zè mèsyè, kompran bie. Moman se moman, revey, moman se moman, revolusyon. Pagè piyes moun ki fè Haiti mal, kab jambè. Tout ap de pa fini sou piye. Tout ap fini. Nou gen pou nou rekonèt vre vizaj yo. Nan moman te nan espasa, yot ap denonsè mowè zak nan peyi ya. Men jounen jodia, pandan ke ou nan pos la, plis pase 6 si mwa, nan ki sa nou yo fè skandal, eske se nan batay pou mette la sekurite? Non, o kontre, vin de plus terito a perdu. Se tout peyi da Haiti net jounen jodia ki gangle, se tout departement yo ki geye, eta di urjans sou yo. E medan matmoazel zè mesye, pa jem go aksyon konkret ki pose. Jodi ala ou tètan de la polis ap fèd de kout katouch. Mem si gang nan kampel di konsa, me sal pral fè yo semen, de semen davans, pa gang yon k fèt pou stopè gang nan. Gang nan arrive fèl, lèl fin fèl, li rete, la p fè raye sou rezo sosyal yo, li nan bas li la p fèt, la p fèt tout sal vle. E pa gen piye chef ki ka arrive, demote le gang nan. Se sak fèm di ou, mèdam matmwazèl zè mèsyè, rive mèd sèkürite nan peyi d'Haïti, volè sa yo, fòk nou mètè yo an kote. Se sak fò wè, gang nan, li vi mpa respektè person li touye jan vle, l rache jan vle, paske mèsyè sa yo, raple ou ki sa yo te fè, te gon kèsyon peyi lok, te gon kèsyon kampe de barikad ou se la vni ou. Je ne dis pas, c'est barricade là où ba nous gang comme ça. C'est ça que je me dire. Des politiciens qui sont stériles, nous ne pas arrêter de steril, pa la sécurité. Non, même Parce que si vous t'a dénoncé, et puis l'on vient dans pos la poste là, vous faites pi mal. Pas de raison pour gardé dans les yeux. Pas de raison pour m'être ou Pas de raison, frère c'est soeur bien aimé, pour être dans la poste. Et le pire, non-cité dans pi la question corruption, et puis vous l'a toujours ça faire. Frères et sœurs bien-aimés, yo, ces mauvais esprit, ces mauvaises énergie pour Pays-Ya. La Nati pas si spon de voile, yo, Kama pas suspend si de frappe pour montrer nous en bas, nous ne pouvons pas arrêter de yo comme ça pour quitter yo régénérer. Si toute la Saint-Journée a prié pour Haïti, Alléluia, que bon Dieu. Si toute la Saint-Journée a prié pour Haïti pour la situation a changé. Le letenel ouvri zyo li ba ou intelijans ak li miye pou di ou moun sa yo se pa bon moun, yo pa ka kontinye rete nan tet leta. Yo pa ka kontinye rete nan pos. Se pa le zanj kap desan vin dege pi yo. Se ou mim an tanke sitwaye ki pou pre responsabilite yo al det chouke va ka bon sa yo. Kle, wapriye, letenel ouvri zyo. Letenel ba ou intelijans, letenel ba ou bon jan li miye li djou, me volè yo. Gros midi, vous yo dénoncez, rapport yo. sorti, et de 3, 4, vous qui ouvré, eh bien, vous ne ou pas qu'à continuer à rester dans poste dans votre pays. Non, vous avez une mauvaise énergie pour vous, vous avez une mauvaise énergie pour le pays au niveau national et au niveau international. Non, vous ne ou pas qu'à continuer à rester. Si vous voulez que je gagne mes chers compatriotes, c'est pour lâcher yo. yo, pou lâche yo mettez-vous yo en rache lâchez-vous poste. Dit Monsieur nous ne pas dignes pour continuer à parler dans nos pays d'Haïti. so eso Desan bi ba, li koli red. <laughs> Me chè a kompatriot, aleluya, m raplem nan la bib, ge istwa David, ansam avek Goliath. Se te yon istwa, gwa moun mwen te reme rakote nou apil, si tou lèn bral domi, lèn te piti. Te goun epok, Iska el pat bomem, decepsyon, kalamite. Ya yon batay yo kale, al yon batay yo kale. Te genyen David. David kelke swa kote l basel, te toujou gen ti si fron li nan men. Li se te yon beje, lotan de, genyen lou kap batay pou manje mouton yon bagaje ya. Se ansem avek lan sa fre se sabye debe. Nou hm. ka rele l vis ti bal ou beye flon, jan n ka pa ble. Se ansem avek ti si materyal sa, li kon defan moun to yo. Ok? David se ton bon belge. E bien, goun l al rentre la kay, pod al rentre, men l te gen fre l kite nan batay la. Epi kou nyan la, yo ba li manje pou, pou te bay lot yo ki sou chan de batay. La li ve fraze sa so bien eme, ta de biye ou nan la vi sa. Li jwen la me Filiste kampè an fwase Izrayel, de menas sa pwet. Menas! <laughs> menas! Fraze sa so bien eme. Kon Goliath yo chak kanpon bo, pe gon ti kulin, pe gon ti dlo ka kule. Pi Goliath kanpe lot bo al di, hey, ki eski bi fan an ekip nou an? Nton de nou ge bond, diye nou ge se si, nou ge se la. Mon chè, nou pa pral pe di tan nou batay an se mak. Pag e poua, pag e poua pe pa isi an. Moun ki pi fò a jòs deson, vin jwen mwen pou nou batay. Sinti em, nou gen. Sinti en ou se mwen gen tout. Lèl fin fè deklarasyon sa epi, Goliad kontinye pale. Goliad te goneg. Goliad trou. Goliad gep wò asou li. Fè pa isen. Goliad binye namè. Goliath peze, mis yo pran bon antrenman. Kelke swa jan ou vire solda li, you understand. Hm. Ebyen kounyan la, men chèr kompatriyot, le david rete lap tan de lap tan de Goliath, li deside desen, pase tout solda yo kap, one yo pe. Pande lap travesse, ti rivya beba yisye, el pran sekti wosh. C'est ça qu'on fait dans la vie pour sauver. C'est ça me dit. La prière, c'est une. Parce que avant, David prend une décision à la prière. Mais il faut qu'on fait un bagage pour la prière capable de fonctionner. Il faut qu'on fait un bagage pour la prière capable de fonctionner. Peuple haïtien. Eh bien. David pon senk ti wosh la, l met el nan di akout li. Le gol yat wè David ap vili. I fe, a, oh, a. Oh. Kote njou na sa, sa sa e la. He, he. David di, oh, nap jwa avèk figim. A pa son ti chè, nan bon kreyol. Nouvo e devom nan. Sa sa e la. David neve. I di, a, oh, nou tout mwad kabelot bwase sak meye solda. A moun chè, nan bi jwè. E pi, kon nan Goliath li menm la pale la pale, David li menm sal vin regle asè li, il vin regle. E pi, il fwè men an ti sakit li, il prayoun nan wansh yo papa isè. Il mette, la blansè, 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 la blansè. ap virel, ap virel, ap virel, ap pre fos pou l tirel freze se. Ay mwen mte kon lanse floun, mwen mwoso toal met wosh, epi vroum, ke yi mwa go la gate, mwen mte kon fese abe. Ebe koun yala, lap vose l ap virel, epi golyat mwen mwa vek gro hepe l nan men, lap gade kwa mwen pre l sel mwa wosh, epi pou l voye ti bout tete la ale. Mwen se bien konti mwen l kalkile. Epi mwen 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 m Le David fin virel, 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 virel prèp wato wèl, mèzirel, wè wote, li wè syou fass, epi lage fash. Wach la pren direksyon. Lal tombe eksatman bòt so tombe Goliath. Goliath sot tombe freze se so bien eme. Takou sak lam ki chapè nan tèt bus Jeremie ki sot tomba te, plof. Les Goliath sont tombés. Soldats Israël, ont été carbonés, ont fait... Ah! Oh! Ils ont saisi. Ils David râle et pète dans mes Et puis il y a tellement de même levés pas Califé. C'est... Il pleine, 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 il il pleine, il boule il il la Lè Le lève moul tèt, ekip solda Filistèyo, pou yop ete kouri. Rapidman, Izrayel repran konfiyans. Il la chède Filistèyo. Yo kouri, sak pou mouri mouri, sak geta kouri, yo kouri, paske grenchef la tombe, ge kondisyon k te pase, eme se lag epi ou liye. Epi sotan de ya. Yo pran tèt Goliath, Mwen tel nou bel asyat pou tel baywa sa il pou di Izrayel genyen batay la E men grase ak kyes ki fe ke nou genyen batay la Tout sa se pou m di ou men chèr kompatriot kap koutem Men jè ansan ma vem ki kwe ke Tout otan na pale koze pozitif A iti pa karete nan situasyon difisil la paske se sensibilize nap kontinye sensibilize a isye, pou m di yo prekonsyans, pou m di yo se moun situasyon pa karete kon sa, se pou m di yo, la priye a se youn, aksyon a se lik konti. Si David te fin priye, e bil kouche lal domi, golyat pat ap tombe. Si lo fin priye, Il y ou des choses ne pas comprendre. Où est-ce qu'il n'y a pas de clé d'évangile C'est passé à l'action. L'Éternel fait ça pour le faire déjà. Si c'est de l'eau qu'on jette, l'eau fin jette de l'eau à Dieu, l'ouvrir, l'esprit, ancêtres, loi qui s'ouvre à ou Mais qui comptait pour faire un tel pas bon monde, un tel pas bon monde, ce n'est pas l'eau qui a cassé les couilles. Non, c'est nous-mêmes les vivants qui pouvons responsabilité ça. Y a montré ou, ou par qui pour pardonner non? Ça c'est la nature à bon Dieu qu'ab je répète ça. Claire. la prière c'est une, mais passer à l'action en son Lord bagaille. Si pays d'Haïti a souffri, grand série des moun depuis mille neuf cent jamais. Qui prend pas yo ces bon moun, qui prend pas yo ab des de peuple, qui prend pas yo campé par côté moun qui a de ces populaires, y a toujours la manifestation ensemble son maquis. E poutan, moun sa yo se etere personel yo yo ap jere. E bi kounya la, si tout la se djoune wap priye wap di bon diye ki le bagay la ap chanje, e bi ouwe moun sa tombe nou pos, olye nou le site nan bon bagay, se nan vole nou le site, sonje goun profep kreol ki di, jou fey bo a tombe nan dlo se pa jou sal pouri, jou yo kimbel nan vole a se pa jou sal koman se vole. sepaj ou sal koman se vole, ou tapman de bondye intelijans ak limye, pou ka kompran n situasyon, e bie bondye fe sal te gen pou l fe a, e ou men esko fe travay pa ou la. Yo groupe nègre pas ka monter non tête pays ou plus tondé nous au cité non volé que régler un bagage sérieux pour pays de n'a prend humiliation au niveau international quel que soit côté ne passer ces problèmes nous pa ka à l'aise nous pa ka en paix bon dieu bah nous intelligence pour nous comprendre nègre ce volé et puis nous rester à regarder toujours aïe aïe aïe. te wap kouri monte, kouri deson, pran la jan peyi ap chèche wap koman wap kapap dekole. Se ou menm ki pou pase, ki pou fin fères la. Bondye fè sal te ge pou l fè deja pou Haiti. Lou a yo fè sayo te ge pou yo fè deja pou Haiti. Gwè te ak pep Haitien pou fè sal ge pou l fè. Lop rie ou di bondye ba ou travay, se pa kouchè pou kouchè. Men se ki sa gen nan men ou, Se sa ke potan. Nan sa ou gen nan me ou nan, ebyen le benediksyon ap vini. L'ap vini la dan. E freze se bien eme, wap wole vege de aksyon ke wap pose. Mwen chese priye ya kap ma chansan ma voun. Si nan priye pou situasyon an chanje nan peyi da iti, si chak jou, si tout la sèndi jounen ap dekouvri, politisyen nou yo, se volè yo yi, chef nou yo, Se zafè personel yo yo ap regle, ebyen l'Etenel fè sal te gen pou l'fè ya. Si tout la sèdjounen ap di, se l'ot peyi ki empèche nou avansè, eby nou wè politisyen nou yo metè ou nan posisyon pou yo se des esklav salon, pou yo pa pren de gran desisyon pou peyi d'Haïti, l'Etenel fè sal te gen pou l'fè ya deja. Si wive nou kafou ap konstwi kanal, Ou un dirigeant pays ou pas camper ensemble à coup pendant que pays a pour un grand goût à l'extrême, les marais complot ensemble avec dirigeants l'autre pays pour fermer pa mes frontières sous prétexte pour pas jouer de manger pour manger pour camper sous travail ou à faire pour relever dignité ou l'Éternel yo, il faut comprendre ça, il fait sale et bien pour le faire déjà. Maintenant, et ou même est-ce qu'on fait travail Paula est-ce qu'on fait travail, Paula? Bon Dieu, dans si elle a fait neuf pas ou, déjà. Si toute la Saint-Journée, vous série des gens qui pour bon monde. Les autres tombent dans une série de, bon de ministères. Dollars 50, diaspora. Oui, vous avez un pile respect pour les gens. Vous déchappé l'argent, trois écoles pas construit. Bon Dieu, fait ça, vous avez déjà Et ou même est-ce qu'on fait ça, ou avez fait ça? Dernière action. Parce que vous priez. Bon diye nan siel la, glon konton jete nan pye zanset yo, yo repoun, me ou mem ou gen yon travay ou gen pou fe. Pabliye, avni yon bon peyi pa depan de bon kretien. La priye se bien, la priye se kle. Me si le tenel lonje kle ya ba ou kounyar, Li bokle, clea, ouwe chen, ouwe chen, chen nan en ou ouwe kad nan pa foure clea la dè, pou ou bien li bo pou chen sa, ou pas casser li pas responsable. Non l pas responsable, se ou même jusqu'à présent ki accepte retenan misère ou. Se ou même, an longe clea ba ou. Les l'ont à bas ou pou pour sortir Dans le grand groupe C'est planté pour planter pou plante. Li ou pour sortir Dans la question instabilité ça Dans la question insécurité C'est ou même qui nous dégagent Mettez sécurité Pendant jour et tout le monde qui complice Tout le monde qui n'a qu'à gang Il y a tout le gang À la Et nous connaissons Nous parfois Jean yo C'est par l'éternel Qu'on voyez les anges Je viens Mais c'est à nous Citoyens isye, Haïtiens Haïtiennes nan peyi da Iti takou al etranje ki pou pran denye responsabilite ya pou ni chanje sityasyon. Mèda matmoazèl, lèze mèsyè, nan pase nan lot dosye ki ekstremèman important e se kèsyon komoun akaye. El ni important, oui, wi, pou nou prezante ou di insolite sa. Ya, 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 ya. <laughs> nan la vi ou ka toujou kon kouri, men ou pou kon kache. Ebyen, madame sa ki kape bon mesye a ki geti si bebe namel, li prepare yon gato daniverser pou son mari. Men gato daniverser sa, li itilize mesaj ke te echange ansan avek yon kopin, yon metres. Hmm. Ebyen, plase le sou gato a frezi se bien eme. Kapab li ansan avem, Bébé, tu me manques tellement. Quand est-ce que tu viens? Tu me manques aussi mon amour. Peut-être samedi prochain. Ah ouais, bien non? y a ouais. Ma femme, il t'a dit. Abdi. Eh, ma stupide femme a besoin de moi. Ok, ok, je comprends. Ma stupide femme a besoin de moi cette semaine mm -hmm. pour des tâches ménagères. Ok, pour des tâches ménagères, c'est très bien. Je comprends. Ah, je la déteste. Tu as promis de rompre avec elle. Je sais, je le ferai bientôt. Je suis tellement fatiguée d'elle. Tu ne peux pas imaginer. Jè had de te voar se samdi. <laughs> Ebe koun yon la fraze se bidebe, ke la fèt komanse. <laughs> Mi si ap li mesaj yo, sou gato a, ebi wap gade fya. Ebi chak jou wap di fya o remen. Mwen baka koubren gason, eske wajis ki kote korupsyon arrive? Neg la gen madame, li nan kaya sa ma madame ni, ebi la bayon lot mati. Depi mwen gason ban mati, sa m tou fèm, tou bloko m tou paret sou dete. Mbe ton selre epi mbloko. Paske ou son satan. Ou poten mouve enerji. Oh, ou wii cheri. Mwe kret. Ki son kret la bobo. Neg la koza vwo obye. Ou desi de balon tibor. Ou ouais, en samdou la fè tibor. Po kore menon ka fè tibor. <laughs> ou bali tibor, tibor freze se bien eme. Tizye et cetera. Tu kompran. E bil zo. Cheri mwe kret. Ki son lè. Mwe kret mwen pati an kontou an vwa madame. Divorcé. Divorcé. Les papes ne divorce. jamais. Jamais, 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 jamais. Au contre ensemble avec un aide qui gueffroyait. li disent madame ni dis madame ni date, madame ni ceci si, madame ni cela, madame ni kareta madame ni madame ni li des, li deteste, li stupide, dis. A, madame ni 10, divorce, ni madame madame ou chérie, viens Si femme n'a pas de problème, tout ça kap ni santé ou, même la Bible dit ça. Claire. Si madame nan empèchò, se retire li. Maria empèchò, retire li. An l stupide ou deteste le pou la wap vivansama vek stupidite ou la. Ou la wap vivansama vek sosye ou la. Ou la ou marie pi red. Ou soukabana bel l amou, bel love, bel je tem. E pou wap zon l od deyo, li stupide, ou baka wel, wap kite l, wap divose. Manti, manti pe pa isi. Mwen bokwe chanm kwa zafen kon gason, ki bon ba wale sa apresa pou l'divose. Neve, neve freze se, mwen jen plizye. Pon mdi nou sa. Ma chanm wabare kon sa. Sa jom divose. Yo la a madam, yo alot la de yo abay mati. Defwa ge ekon vini ki tou. Ou pi dous pasi madam? Kite madam ou vini nan siwo <laughs> vin a bobo. Vini nan siwo a koripsyon, wikrivelye sa freze se. Ache, kasa. Kasa. Ay, ay, ay. Nan? Eh, eh, se bet ki kok enwi sou la ten. E ba tout nan men. La pripa nan yo, yo fe. Tade koman wap di lot la madame ou stupide, stupide fan. Men, se si le stupide pou ki sa ou aksepte rete e nan kailan sa mavel panday yon semen manti nan. Lot la men pripa bon toujou le kowe. Neg la pral gite madame. <laughs> yeah! Eee!

Policient pra camache. Uai, mamãe. Soube sous epol An nou travesse, mesdames, mademoiselles et messieurs Nan komune Akaye Poumbyedi, arondissement Akaye Kabare hmm. Depi yersouar Mesdames, mademoiselles et messieurs Troase Gang komanse A frape Gang ap tire San kampe Populasyon pasispon la CSOS. M apre di ou sa ankon, denye man m defese seman. M nou nyo di m piga m semente l pap bon pou mwen. M pap semente. M freze sa bien eme. Pense ke ou kakraze gang yo, san ou pa elimine politisyen, klas politik satou, se lave men si ate. Paske jounen jodi ya, Samoun nan aondisman akaye ap viv, rozmi la peti frè. Ansyen meres la, li responsab pep aisyen. Nan bloke wout, nan mette barikad nan si me zam nou tout konza. Mem rapplem, me chèr kompatriot, geyon diskou rozmi la te prononse, Wouche, la republik, tremble, tout moun se, fom vanyan, fom, na epok sa debou ka diya ba jovnel fom vanyan, wii. Oui. Ache, pale franse, prononse bel disku, avle di moun yo bon moun pou sa, e se sa joun e jodia, bon dyo nan siel la. Pas ispan ouvri zye nou, mette intelijans nan nou pou n kompran, pou n kite naif. pou n'kite inyoran, pou n'sispan pran kakapoul pou be. Hm. Chak jou kap pase, bon diye pa sispan ouvri genou, son seri de pawal ki kon ap pale nan peyi da iti, fe n'komprende sayop di nou an se pa sa. Le madame sa te prononse diskou a freze se, la republik tremble oui, Pren kouraj la, 2000 frapè jovenel, souflet. Kwa jovenel jounen joudi ya? Ki tap bay manti. Hmm. Yan batè? Yo tou yel paske l tap bay manti. <laughs> Adjè la vi sa ou. Kwa 3.000 la peti fre? Yo ke bel nan volèl, tou kou rite pe iday ti lal kache Etasuni. Jou yo ke bel nan volèl, juj. Invite l pou l vin repon n kèsyon, sou kèsyon. La jan, kè sa asistan sosyal. Li detounè, tout maladi pran. Boubouni gratèl, tripli gratèl, li fè tout maladi. Li vole kite Haiti, li pa chanm tou nan kon. Men kote bel diskou sa. Kote l'passe. Kote model wazmi la, fèm vanyan sa nou tab vann. Kote l'passe. E jiska prezant, frese so bienemè, nou pa suspon pran an bel pawol. De fwa, mge l'impresyon, bondi e telman fè pou Haiti. Bon diye telman fe pou Aisyen L'esprit yo, zanset yo telman fe pou Aisyen Aisyen vine rivon kote, li vine gare Li bakon ki kote pou l'me tiel Paske yo telman louvri jel Li tan ba me sa Sa foute lon koute ba Li tan ba me sa, sa ba lon koute ba Lap chèchon met, lap kouri monte de san Mil poko jom kompran pou l'kampè pou l'ti mesye Foute nou deyon an pe ya Mette nou deyon. Non, nou pa Haitien baka rip la. Wap kouri kite mette sa ou pral jeun ou lot mette souflet ou pral brin. Wap kouri kite sa ou pral jeun ou sa ou lot souflet ankon. Se ou pou kompek pou di non. Kè tout apatri diyon mette koyo deyon. Kè tout fèk Haitien ou kite Haiti. E se desisyon sak pou chanje sityasyon. Tout bel diskou sa yo rezime ak ki sak. Dezole wè, oui, pase fòm fòr tande. Paske si m pa fòr tande, ou pap fwete lò gèy mèmwa ou pou di ket. Gade nan ki sa m vin tombe. Che o konsitroyen, bou Che o konsitroyen, mm -hmm. chak fwa drapo ensekirite a montè 17 otè, mm -hmm. drapo devlopman desan gen ba. Exactement. chak fwa drapo mwovez gouvenans lan mwote 17 ote, nan pale nasyonal ak nan primati, drapo desespoi, drapo rev jenyo, chive an miyet monsou. Chak fwa drapo injistis, mwote 17 ote, epinite, koripsyon, koule champay. Mm -hmm. Monsi le prezident, vwou zet kontabl de la joie et de la peine de l'espoir et du désespoir de la confiance et de la méfiance du peuple haïtien vous avez envers ce vaillant peuple une obligation de résultat et non de moyens une obligation de changement et non de promesse de changement une obligation de vérité et non de contre-vérité. Vous avez la haute responsabilité de dire la vérité à la nation haïtienne. Le peuple a besoin d'espoir et non de promesses. Le peuple a le droit de vivre en sécurité. Tel est le cri de tous les haïtiens. Mm -hmm. Le peuple souhaite vivre en sécurité, mmh. tel est le cri de tous les Haïtiens. Les Haïtiens vivent au quotidien, dans leur chair et dans leur sang, le coup en vie humaine. De cette insécurité galopante qui importe tout sur son passage. Tel est le cri des Haïtiens de l'extérieur, eux qui souhaitent revenir au passé des vacances,

Kote Edgar, kote diskou le sot pronose nan Nasyon Zenia. Palavem. Bondziye fè saltege pou l fè deja pou peyi da iti. Ouwi. I pap fè lot. Sa yi sè kred pou fè pala. Rosmi la tap palo de esekurite, li tap palo de korupsyon, et cetera. Nan espas un an si mwa pandan gouvenman Ariel Henry Ou azmi la peti frey achte de kay nan bel vil pe pa isye. Pa gay mkone. De kay. Kay nan bel vil se pa kay ki koute 100.000-200.000 dola. 100 Kote l travay pou l getan fe kob sa. Nan l etal an volen. L otan de moun se ou pre l achte nan magazin freze soye binebe. Se seman se, vek bout sak la jan yo debake. E ba nan valiz nan. Nan gros sak, yo met l'ajan pou yo debake. Le orive nan magazin, se bloke, se passe la. Fase, bon, je, yo fure men nan sak, pren l'ajan, konte, konte. Koto jwenni kob sa nan kidnapin, nan vole, nan kase kes leta. Se lo fe kob la ou. Nan detoune l'ajan nan kes asistan sosyal. Hm. E eh bie... Se de konsa yo te rekompan sel pou model diskousa, pandan yo tap met barikad se la vni, pandan yo tap renfose gang nan la plen, jounen jodi ya moun akaye la ge pou konti yo yo ap koui. Kot wou zimi la. Mene operasyon pou elimine la gang, se tra bie. Me gang nan pap chanm genye respet pou les otorite. Paske se otorite ya, ki bay yo kat bloch pou yo touye peplajan yo vle. Se yo menm ki mette yo nan nivou a, e mi fre se se bieneme, pou sitiyasyon an chanje, se pase pre klas politik la, ansem avèk tout gang sa yo. Sinan, pa kage amelyorasyon. Ou menm ki tap di, oui, wi, fom voyan, amway, li bie frape jovenel, kote jovenel kote ozmi la. Jounen jodi ya, ou nan piye verite yo, jo vnen el Moïse kouchon kote l'abdomi li, men foun mi apote nouvel bali. Apre model diskousan, nan ki sa yo kembe rozmi la, penan 3 an a riel an rifen an peyi ya. Ok, dim 5 bagay pozitif yo di de li, kom aksyon te pose, ki pemet moun akaye kabare alon souf. Ki pèmèt pe pey yag alon souf kom etadone, moun sa yo toujou ap defan pep, moun ki nan kat se popile yo depi lem fèt yo ap chante pou yo, yo toujou gran gwa, eske gen senklade yo kte soti nan mize. Me o kontre, o zimila tap plenye lte gonti kay nan la plen ki tropiti, li montè bel vil lachte de kay nan espas un nan, si mwa fraze sa bien eme. Kote rejon kom sa yo, yo metè madan tonton amba kwa de vil ! Ni tou lage pil. Jus ka jounen jodi ya. Kote yo. Yo te kwen nan jistis pe yo. Yo tabdou a chak fwa drapo insekirite, drapo korupsyon monte, drapo devlopman desen biye ba. Kote drapo devlopman ki te nan men yo ki te biye ba. Yo fouye tou metel net. Si span kwen nan bel parol, se aksyon ki konte. Ankoyon lot fwa freze sebyen eme, <laughs> verite a frape nou, bondye ki nan syel la, pasispan ouvri zye nou, pasispan monte intelijens nou pou fèn kompran, ki moun ki empèche nou soti nan sityasyon wè. Ebyen, ki sa nou vle l fè pou nou la ankon? Jounen jodi am ta supose wè, wazmi la kampe ansèm avèk moun akaye. poussant moun au teck on bloquait empêchait je venais moi ici pour principal vin bay disco dans zone ça c'était renforcer gang tout côté tiré à gauche tiré à droite Zénith dans la plaine quand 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 on a mais côté Zenit côté la sécurité côté le développement côté madame sa journée je dis pas qu'on est et où est le peuple plus gangou, plus la vie chère plus sécurité y ap kouri ki ton teritwa pou y alon lòt teritwa k pral perdi. Nes pa? Nan epok sa se kampe yo te kon kampe den barikat la. Fade y ap bay zam y ap bay bal. Jounen jodi a fraze se biene me, se populasyon an ka kouri, a se gang yo vin to ap pou li, y pa ka reziste nan. Se teritwa k ap perdi. Ki es ki beneficye? A tout de zot sa yo. Le politisyen, la boujouazi. Pe yi zan magbal pasi span soti la dan yo pou vin renfose gang nan apayi da iti. Pasi yo menm yap fe la yo nan yi sekiriti ato. Men ouwe le peti pepl. E biye medan madpon zelze mesyo, ankon yon lot fwa fwa kompran. Fwa pase pran problem na, nan, nan rassini, Retire, ti reti branche ko, ko, ko tout ye ti gang sa rache ti gang sa éliminer ti gang sa la encore et politiciens c'est racine sous pas rentrer dans ti a pour racher pour mettre dehors pour qu'on ait espace ça a pas chambre pousser là-dedans encore si cette ti branche on yon couper il y a toujours bourgeonné et immédiatement ouais on fait bourgeon gien l'espoir pour yon vin font gros branche gien l'espoir pour yon refiler monter encore E chak ou koupe yon boujon kone se seksis ka pousse. Kopran bie? Ou te koupe yon pieboa, choukla te rete vin genepote seks a sis boujon ki pousse. Pieboa vin plis kare manade yo. Si pieboa sa bay problem, si la se rete a la bay de zon. pa jis kontante ou koupe le pi fini, se rasin nan pou rache net, rati boazel vidate, ou konon fini ansama vek sa. Me tout an tan ou kite chouk la nan espas la, li pral rebou jounen, e la pousse 6-7. Sa vle di, chak wap koupe, sityasyon ap vin pi komplike. Chak sa koupe, ap geyon lot kantite kap pousse. Si bon dieu, ouvri zye nou, li ba nou bon jan intelijans ak li mya pou nou kompran. Se pa mouman pou nou apedi tan. Yo rans ansanm avèk nou drop, nou soufri drop. Kouri fe a goch yo bare nou, kouri fe a doat yo bare nou. E mi fòn pwomposisyon pou nou kapè pou nou di, nap batay pou tèt nou. Nap batay pou nou chanje situasyon. Fòn fòn bòt tout pou ke bagay yo kapab chanje. E se meye desisyon nap ge pou nou pran, me chèr kompatriot. Nap travesse nan departman odès, e bie la Republik Dominikèn li mèm kontsini ap depote Haitien. Se ka Haitien sa ki fè konel pa Haitien, madame ni pa Haitien, madame ni pa Dominikèn. Li ta difisil pou m kompran, bon m lage dosi anan. M gwe paspon ma pou m vè nan fèm di nou. Pongri fetikwa ou nan pen yon. Aje? Ou yon pen la, paston baye vizan pen la, sin ven vizan tan pen vizan gaye vizan pen yon, baye pen malen zan pen yon, ou selbe kaye mba yon mebe ya selbe yon vay, ou mbos mba so. Awe ah, oui, as du... sure, like. non, a iti jete. Wap tou nan kon? Wap tou nan kon? Wap tou nan kon, pero pou genvisa. Si genvisa moun ap chek genvisa, wap wale wap wale nan beyin. Men wè di kon sa, menm sou genvisa, yop pa sereboun? Non, menm pase yon moun mwen se blanye, pase yon mwen se blanye moun ap tem nan mwen. Dey mwen se blanye, pou mwen kevnen se mwen evita fwa mwen pase yon genvisa, se la wap mwen te bwen. Yon te krem se domen ati, mwen se blanye moun ap te viza la. Mwen se blanye moun? Manon ba Dominike, manon mwen blan, manon mwen swisa. Yon van pati mwen pe pati mwen mwen. Sak swisa, mwen do Dominike, mwen mwen kayvou mwen. Men vin a Haiti, yon mwen switel koman mwen mwen, mwen, mwen bakay dene Dominike mwen ven an Haiti. Mm. Yon vin vini, la vin jwen mwen an Haiti. Haiti nan dwanan la vini, Haiti la mwen pran ni. Pou vin we tout sa, pa ksemyo, koman fe Dominike de Atengosa, pa ksemyo mwen gye tout pati mwen tout bagay mwen. O bre, genm ki bagoun pou pa be nan no Dominiké, Dominiké inspektiyon. An ah, ou ta bif de a legal, si ah yo pou yo vou vin nan gresa. Pas poman ki vizay, yo chèp yo pren nan men, atit moun pwoyt mwen. Yo vwe ma iti san paspwa, fakpwa gen vizay. Apre, tout moun apre le pou yo vwe paspwa mwen, moun mw. paspwa mwen mwen koma chèp paspwa mwen kik vizan. Vizan bin nan men ma iti. Yo ah a iti vizan bin mi la. Nan men. E wana mwen pwoyt vizay? Ou nou ten mi wana mwen pwoyt vizay. E aske paspwa mwen mwen? Ou e Kwen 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 kat dekred yon tout nanmen lanet Yon dekwen tout det nanmen se nanmen E mi basan ba bo a mal pre yon Mwen se ki rezon yon konz ke yon fe nou sa E men kwen yon konz yon fe nou sa mwen men Men kwen kou yon konz la Sim si a a Funcioni, se, se a isye baka no foksyon la Dominika selman Foksyon yon selman se ba man mal foksyon yon pale de yo Foksyon yon foksyon yon bo kote yo Ne yon vna ba mas se a isye nanbo kote mi ya Mwen se yavou se a fre yon Se kop Dominika fre yon nanmen apren nanmen La genyo Nou dil pa bon, pasè nap gravay nou baka benefise nan pou nou bil nan kay nou. E nap gravay, tout sa nou fè pou nou bon. Yo di aboye le misyon zave. Vi ne faje ave, Vine, fajave, ave chep yo. Yo di kon se an, kon so e. Yo di men sou ge papye. Ma vwa la ay di tou. Ke pa apye nou balanse pou mèm soukoun di an apwant ki nan moun anonim. Moun sa ke pa apye de sa kwa mèm. Mèm di ta mèm pre sa anon mwen pa yè pa yè ay semi. Mèm pou blèm nan. Mèdè nan, se ki lèzon ki kozke ou panse yè fè ay fissa a Ruk Dominiken? Fou lèzon. Ou pey nou pa abon chè. Dominiken pa fè nou malon. Se fè yè nou pasi pou kwe di konen. Tout sa ke Dominiken se yè mèk fè yo. 24 a dem gè, 23 a dem gè, se nomen. Ou pa pou Dominiken nou fè yè wwa. Nou, nou, koman lè sa? Nou, daman lè. Wap wè nou mè mè isè mè sè yon, ou sel bè wè wè fè nè pwè tè lè pwè yabay, e kon nou fil la mè zè la yon nou bay, ou lè wè mè sè tè. E dè mè pè yon nou tap fè san gout. Nou tap wè dè pi bè, paske se nou kap mal tè dè tout. Se pè, koman dè di gout? Pè yon nou. Ki sa tap fè lè pwa komi kè yabay? Marsom, jè bos Marsom yon. Al ba nin yon. Son ek bos, Lo de plan moun an men mwen jè bou zè moun el foun. A moun? Kwa moun moun fil tan de bouta pif lèk bon, de gen ten gen kay. Kwa zè moun ze, kwa moun. Sè moun se moun de aste piache lèk baga mi, vè nan la iti. Moun de aje se chounen ba aste moun tou. Kwen de ki de aste moun tou moun tou moun tou nou. Moun pa ba aste moun tou nan pey domen, ke se moun aste moun tou moun tou moun pey domen, ke se yon pey moun pou moun vina velon fwa. Poun moun ta ou pou moun pou moun bel kay, moun bel baga nan pey. Se yon va nan pey, Nou pa pa mou ki de sa yo kwen. Mwen voyaje. Mwen dekata kwen mwen, voyaje ki yo ki Mouchili, ki yo ki Miami, ki yo ki Mouskou. A yon dekata di yon mwen kousa yo. Oui, fwen, mwen kache de pi avyon, mwen kwen yon a repo, tas Amerika. Kwen pase yon basi kwen pwes. Mwen kwen sa kwen a pwes, sa mwen kwen yon alpon pwes. Mwen pa di mwen pak tou yon la dan. Kwen yon fwen pe yon ka fwen, si de yon va fwen zan, yon va mwen pak katounen. Amjen yo moren de Colombo? Mwen, Sion, tou genyeci ni zase kon». Kisou ouwe? « Sion kou 망en pou mwen patan te kon si konp nahin myour, gwen se ven pou 리ap zeyfor, fè BRP, diep refle potiros yo, ouыmate g kindergarten cruise tapay, notou soube ek apro man pes mwen tou san lala Je mwene tramite pou kwen nan sterik. Mwen me wèn di apocene men, te pa a che genye pel se frete apou kren nin bans £ 20 million genye. Ben nanwè alissan pou anuni ni yo rozpendy. Di yone mwen se fè mwen param piwan ki innan biw؟ Mwen mwen se se Platon La proceso Leste, Gonaive, machan Kou di msoti menm lokal, menm se Platon Ay m baga bo lokal yo, nou kon tup lokal yo Ay m se neg an di omi An mm di yo, -hmm. an di yo a Nou mon, nan no mon mwete yo gade Leste Wap gade eh, Saint-Marc, wap gade Gonaive Wap gade machan Nan pol, sa mwen bagade nan pol pou Platon An avansi se lot mwen nan baril Bagade, mm -hmm. bay nan mitan mwen mwete mwen Sim ba sou ba kon wap di konsase, on ek grede la viniye. Sak fe mkone m di m baban kwa lise, m kwen kadyou kouzou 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 la viniye. M kone m kouzou m simte vandi. Justi se yon m langaj yon m apalavol an m la kouzou la gen, m kadyou. A bon? A men bay di. M kouzou m sa rey do? M kouzou m sa rey do? M nou lout, m apilon wala met la la leziya. Leziya ne di apayi. A men ki sa vini, m ban pis sepotan, pis kouzou, m mache doat. M despotan fe m nou Mwen se te pasi pa ba mse chef ide. A bon? Mwen se men gen yon bon wou mandi? Mwen gen yon bon wou mandi? Mwen gen yon bon wou mandi? Awe kadi. Awe kadi? Men kon mwen... Men kon mwen... Non, kansa di. Men gen mwen film... Mwen film mwen sigade pou sa. Men sigade pou mwen gen nou mwen si. Kadem gen tout papi e kane sa ou de ban yon... On make, on mate mal poti kon nan pyes mwen. E mwen kafe mwen kon mwen sali anade an mwen. E pi yon mwen mwen tom ban mwen bagan de ban yon. Mwen de kouche. Mwen kouche. Yo man di cheflam bagay vwe nan bosa anon cheflam din nou bayan problem cheflam vwe E bin miti nou machine, miti nou machine ki biti pou vwa Mbya cheflam se li swan bay Abre di kon sa Yo mwen ten sou koko a tiyas Cheflam, sou di koko a tiyas mga gata vwe Sou kon onèk tiyot nan la aya Mbeze kon sali Paye sou di koko a tiyas Non koko a tiyas se la pou mbase Paye lò kote mwen mbase Se la pou mbase kon mbo ki yon wap di chine vla vye la msouti Mwen de esplikasyon di mwen mwen kon yamre le yo Mwen di mande e kazek lakay men, mande yon pase lakay, mwen don disi moun, si yon nan ten sa, atan nou be kon sa, si mjèm ki don disi moun, si mjèm tombe pou yon, si yon balou menm ki bete non sa, nan kaye sa louti apoukè, mwen si kon ki es mwen yon, mwen chakchi, yon yon kon te depi bagay chayou, mwen lage. Mwen kèren yon, lè yon fò sa, kon mwen kompwen lè yon fèlot mwen zara? E men, mwen pou mwen mwen lpè an, pase gen yon si yon fò sa sou volè, mwen kifon fò pey fè moun. Paske sa ou fem nan, ou be gaga yo fe pou mwen, pou kon ki es moun mwen e, pou lem ou be pou map mache devan pou moun kakon moun sa, di seble ou yon vide son volen pa volen, pa ese si li. Ok. Ou mwen brem? Ok. Ou mwen tou pa ese pou an, yo ba fem man yon mwen mwen. Gans apos. Ha, yon boblem, nou gas, se trep. Mwen pe priz yo priz an fe, mwen fe deja yo, pou mwen, e depou lot chos mal nan la vim, vou go vel men. Vou rastan, el nomel ou mwen, kat bo. Mwen yeah. yo selection... en. E dekou kou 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 mwen kone... Estan yon prizom ne ke pa mwen prizom? Non, prizom ne ke pa mwen prizom. Tekou lèm fè tzel. Ki tzel fè a? Tekou kou chot zi a adèmè lèm gè mò gen. Pan mwen pa fè problem san... Mwen pa fè disyo san bagè. Tekou sen kou nek a ou la, men mi chè men kote de avèl sinon men. Men kote. Nek men kote de. Nè a iti a dispo men mi chè. Estan yon yeah. prizom ne kote konosinon la polisvi kato? Mwen yon prizom ne kote? Eme la polis Afrika ta, si la polis Afrika te monsi yiga e la polis la, moun lè moun la polis a di moun la polis a pase. Tcha, jenè, kozè son boku. De fò kon yon republik Dominikèn gède moun yu pou yi pase yosan? Kwen mzouvle? Ah, pase, moun <laughs> gite sa mba pale ba yi savri mais... ah, men. A yi si yon fonti e fò, mizan, mibwè se mwen tèt nou. La Dominikèn gède kote ou kon a li... Ou nou di sa isyon yo, li seman ti. Kareman yo dwa isyon pa kon prop kon sa nan. Telman salte yan nan san nou, freze se. Ha, tche la bi sa <laughs> yo. Ki tem tou bienvini nan Haiti, la Republik Dekoke SSL volè yo ka prete. Hmm. E chè akou patriyot, kote moun sa yo. Man men, nan pa yi ki gen kriz, freze se, so bienemè. Se importan pou ta wè tout kandida a la prezidans Sao Chita, son sel tab. E vi kou soti ansama vek yo gren soli, se paske tout te geyon plan pou Haiti. Bon, selman dekipa la, mkwè se Jovenel Moïse, epi, e, Jean-Baptiste, Eric Jean-Baptiste. Abre sa tout lot yo lanet. <laughs> e, majori tenen lot yo wè ki la, te batay kou Jovenel Moïse. Majorite la deyo tou patisipe nan touye jovnen Moïse. <laughs> oui. Me, mesdames, mademoiselles et messieurs, ou kapab suive. E jounen joudi ya, ge kriz nan peyo, ta supose jwen tout politisyen sa yo, nespa sou menm tab. Eh? Soti ansama vek yo plan pou peyi da iti. <laughs> tout se blofè, ma lan ansama ak nou nan lvote yo. Ma le ansama ven. A ve di ap tani le yo ge pou vale sap yo fo bagay pou dou. Si loutè de tribilasyon, loutè ap trene, loutè ap kalevo mache, ya, gede moun giba jam kon vin wap otosekou, wo loutè ap fe enfo pou ke ou avanse, ou komanse nan terapi, wap feti kou, wap fe, fe lesanpa, gede moun wak vin ni kape se bolan, men prempoz, yapè e do, se kase yo vin kase pi yo netan. Hm. A tou kape pa itse, mi spero ou kompran, paden ap atre nan Haiti peyi spesyal. Hm. Mata diye men, bezon kouch. Mata diye men telman chalak. Diye sepon eme, se mata diye men. <laughs> bon la pli. Mata diye ap fe espon. Eh, espon ap fe la fe squat. Li tro gro. Li diye l bezon seksi. Hmm? La batay pou l seksi, freze sepon so eme. Sa se pou konti la fe sport. Li bezon kouch. Ati? Hmm. Diye aje di. <laughs> Weekend ap gal rivek. E... Fè jumping jack. Ale, ale tati, pousse, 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 pousse. Li bezon kòch. Ouè, an balap li la fè sport. Li vreman, vreman an kouraje pou ke li kapap pedi pou a freze se. Tati vle kase. Tati vle pedi pou al bezon kòch. Si ou son bon kòch nan kesyon sport, pa ezite kontakte mwen pou mwete ou an kontakte ansem avèk tati. D'akò? Ou ka ede l fespo, paske li vle kase, li bezon koti. M apè koti l, ba bezon yon keto. Tout so ka fè pou fè tat si kase pou mwen, a ge problem. M apè yo, li vle seksi. <laughs> Eh, ya lontan ti si sa pap Sil vouple kontakte mwen so jen di nou sa Mwen zou mersi paskot ap suvi avèk Atasyon mersi pou fidelite wak pasyansou Mwen pralè map kite ou nan bra pa pa bodje Paske se li mèm sel ki kapab proteje ou Ba ou la vi ak la sante bonjou Rabonso a tout moun Non mwen se fou ko nade vou kase Deme matè 7èr Bon la jounè tout moun Mwen ramase paket mwen Koz habitan pa mize la vil Mwen pralè Men, map kito nan bra papamonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nan proazi nan lot videyo. Ou revoar.